salye chak moun Akayè ki twouve yo swa ann Ayiti kou aletranje. Nou ap pran kou, n ap fè rezistans mèt mwen. Pou kounya aswè a la, èske Akayè gen kouran oubyen nan fènwa kòman Akayè ye? Mèt Morin, Akayè pa gen kouran plis ke 5 an wi. Akayè pa gen kouran plis ke 5 an depi avan. Wi, Akayè pa gen kouran plis ke 5 an depi avan Jovenel te al fè vòlè parèy li yo touye li, e Akayè pa t gen kouran depi plis ke 5 an. Nou te ap gade kisa nou te kapab fè nan nivo pa nou, men malerezman, nou wè ke se. Ou di Modestin, ou di m gen pwen avèk. Ann ale non, Christian Saint Cloud di kote m chita m ka gon pwen nan pòch mwen. M pa konnen non mesye. Ann ale non. Nou ka gen pwen an, pwen an se mèt la, se kreyatè la, se Yeshua de Nazareth. Se li k pwen an, ki pi gwo pwen pase tout pwen. E mèt Morin, jan m t ap di w lan, Akayè genyen plis ke 5 an depi ke nou pa gen kouran. E paske se leta vòlè a ki tout nèg ki la yo kontinye ap vòlè ki pèmèt ke nou nan sitiyasyon sa. But Akayè nan fè nwa, se nou ki òganize e mete lanpadè nan plizyè rakwen sou plas Sen Pyè de l'Arcayè. Se nan espas Akayè ta pral fete 200 zan depi ke li te elve o ran de komin. Se te genyen HDI, yon òganizasyon ki te finanse lanpadè yo, mete yo sou plas lan. Bon, malerezman, gen anpil ladan yo ke yo vòlè. Men, se nou ki òganize nou Akayè nan mete lanpadè, men pa gen kouran. Pa gen kouran Akayè. Sa di pa gen kouran nan kay moun. Pa gen kouran nan kay moun, se lakay mwen, se envètè, se pano solè ke w mete pou w kapab gen kouran. Sa w tande gen kouran, pa gen kouran Akayè, jan m sot di lan, plis ke 5 an. Depi lè Jovenel Moïse monte, e aprè 2 zan, Akayè pa gen kouran. Pa gen kouran. Ann ale rapid, bon, e pandan Akayè pa gen kouran, kòb Petro Caribe a, Martelly di li vòlè li, e non Martelly site nan kòm chèf gang, kòm machann dwòg. Èske nou menm nan Akayè nou pa revòlte, sa pa di nou anyen? Aprè desizyon parèy li yo pran pou di ke Martelly se machann dwòg, Martelly se chèf gang. Mwen menm, sa pa fè m ni cho ni frèt paske se menm vòlè yo, men menm ou pa kab pran lajan Petro Caribe se yon bliye lajan CRH kote ke Garry Conille li menm li te genyen kòb CRH kote Bill Clinton te fè l vòlè. Kidonk, mwen menm, mwen Ayisyen bliye vit Mèt Morin. Nou bliye vit, nou bliye vit, nou bliye ke jan nou nan eta nou ye la, se Lèzetazini ki òganize ansanm avèk ansanm de vòlè ayisyen ki natiralize ameriken ki kraze peyi an jodi an la. Ann ale. Si Garry Conille se te efektivman li te renmen Ayiti jan ke l di l lan la, se pa pou l pase soti, pandan gen Kenyan, pou l pase soti Pòtoprens, se avyon l oblije pran, pandan ke wout nasyonal nimewo 1 an, se wout tout moun pase ladan l. Sèlman ou bay, ou bay, ou peye kòb ou pou pase ladan l. Men si misye te vle, si misye te vle tou, l pase nan wout la, li t ap pale avèk vòlè l yo pou l di, mesye, m ap fè yon ti pase, e bagay sa, men kòm yo wont, yo pa vle fè sa konsa, yo pran avyon. Mwen menm, se ekip vòlè yo, menm kesyon Martelly an, si nèg yo, si blan ameriken oubyen si Lèzetazini te vle fè yon bagay vre, li t ap di lajan ke yo jele sou kont Martelly an, lajan ke l te pran nan kòb dola 50 ke fanmi mwen yo, tonton, frè, kouzin, matant. Avèk lajan yo dekouvri ke Lamothe vòlè tou a, 60 milyon. Avèk lajan Lamothe vòlè yo, yo ta di bon, sa a, tan y ap pase nou nan betiz, nan tenten pou kesyon materyèl k ap rantre k pa bon, yo ta di bon, y ap bay polis nasyonal la e materyèl avèk lajan sa yo pou n avanse. Jodi a la, on polisye ki ap touche on 20 mil pyas, on 25 mil pyas, on 30 mil pyas, kisa l pral itil pandan ke l genyen 2 timoun, pandan ke l gen 3 timoun, li gen madanm pou l okipe? Anyen l pa ka itil. Nou pral di lajan sa a, n ap mete li nan sekirite pou ede polisye yo, pou ede moun yo. Nou pa fè sa, konbyen nèg pral vin la, pral bat bravo paske ameriken di ke Martelly se vòlè. Nou te konnen l se vòlè deja. Dayè nou tèlman l te konn vòlè, li te avwe deja, li te konn tèlman vòlè, li konn fimen kaka poul pou dwòg. Kounye a, kisa on moun pral di m la? E jodi a nou konnen l vòlè? Mwen menm sa ki etone mwen, se ke nou ap kritike Jeff, n ap kritike Lanmò 100 jou, n ap kritike Barbecue, n ap kritike ansanm de lòt moun yo. Men Martelly, kòm youn nan pi gwo chèf gang ke Lèzetazini enstwi, ke Lèzetazini fòme, vin mete l pou l kraze peyi a konsa, nou pa kritike l. Nou di ke se te yon vagabon, se yon mizisyen vagabon ke li ye, pandan ke se yon chèf gang, jodi an la, ki te vin fè bandi vin legal. E nou pa wè sa, nou pa wè sa. N ap kritike ti mesye ak sapat yo, men se Martelly ki se te yon gang ki te al pran fòmasyon Lèzetazini, ke yo vin la, yo angrese Martelly, yo fòme li, yo di monchè, n ap mete w prezidan peyi a. E Ayisyen parèy mwen yo ki se ansanm de vòlè tou, nou dakò paske e la nou ta pral minis, e la nou ta pral direktè jeneral, e la nou ta prale, m te ka di nan gwo pòs, nou dakò sa rive. Si n pa t dakò sa rive, jodi an peyi nou pa t ap plonje nan sa. Lontan Mèt Morin, depi ou te gen yon timoun ki al lekòl, ki avoka, ki enjenyè, ki agwonòm, pafwa ou te mèt pa t al lekòl, depi l konnen l gen yon avoka nan fanmi an, l gen yon medsen nan fanmi an, li fyè. Jodi a la pa gen okenn fyète nan moun ki al lekòl. Dayè, fyète tout jenn gason jodi an la, se tonbe nan gang gen zam. Lè w gen zam nan men w nan, sa fè ke ou genyen yon seri de bèl ti medam ki byen bèl, bèl grimèl, ki genyen ti bòbòt won, sa vle di ke se yo menm nou pran plezi avèk yo. Men lontan se te lekòl ki te fè nèg gen fanm mache dèyè nèg. Jodi a la, se nan depi w gen zam nan men w, depi w antre nan gang, ou genyen lajan, ou genyen Garry Conille k ap rele w chèf la, kouman w ye la. Ou konprann sa ki te, lè Garry Conille ap pale avèk Lanmò 100 jou, se chèf la kouman w ye la, wi. Se jeneral la kouman w ye la, wi. Sa vle di ke se tout nèg sa yo kontribye nan kraze peyi a. Mwen menm, mwen fè analiz sa paske nou dwe revòlte, nou dwe revòlte, nou ki rete, le reste faible ki rete, nou dwe revòlte pou nou kapab avanse. Menm jan Diogène di li, n ap chache yon nonm gwo midi. Sa di nou poko ka jwenn li. Men nou menm ki genyen yon minimòm, nou dwe revòlte. Paske bagay la, li alaman e bagay la terib, pa gen okenn espwa pou yon nèg ki genyen yon timoun jodi an, si nou pa fè yon bagay ki, m te kapab di, ale lekòl, pou ke li kapab pran enstriksyon. Nou pèdi tout valè moral yo, nou pèdi tout valè kiltirèl yo. Lontan, depi w wè l fè vakans konsa, tout nèg oblije ap chache andeyò pou ale, pou kisa? Pou al manje, pou al manje kann, pou al bwè kokoye, pou al benyen nan lanmè, pou al jwe foutbòl, pou n kapab rankontre ti zanmi ke n pa genyen. Moun ki te aletranje, fanmi ki te aletranje, a lè aktyèl la, mwen menm kantite de fanmi m k ap genyen ki sot Etazini, ki sot Kanada, ki sot Lafrans, vin lakay yo, vin manje kann, vin benyen nan rigòl, al benyen nan lanmè, se paske nou pral rankontre fanmi. Nou pèdi sa yo. Nou pèdi sa yo paske nèg yo òganize yo menm pou fè genyen ensekirite nan kat kwen peyi an, paske yo menm yo alèz. Yo ka pran avyon menm jan ak Garry Conille k al pase moun Okap nan betiz. Bon, li jwenn mò, li menm jan avèk yo. Bon, se sa, mèt mwen. Se sa, wi, nou peyi. Se konsa bagay la ye. E, bon, pou kounye a la, Sovenel, e moun pa bezwen vole anlè ni vole ponpe, se kòb la manje nèt. E kòb lan, nou ka jwenn ladan ni, men gen anpil deja. E Martelly fè yon gwo plaj anba a, wi, lè w fin kite Monwi. Li fè gwo plaj anba a. Sa di ke se ta, si te genyen Leta vre, jan w wè nèg yo pran madan tonton yo lage l la, mwen menm kòm avoka, sa revòlte m. Gen valè de moun kòm ki nan prizon, ki pa kapab jwenn solisyon, e pou, paske gen yon moun ki sèlman yo akize l paske l pa gen kat idantifikasyon nasyonal, ki fè plis ke 5, 6 an nan prizon, pandan ke li pa kapab benefisye, e m te kapab di, liberasyon sou kesyon imanitè, etsetera, etsetera. Men madan tonton ki manje lajan, ou pa wè sa k pase? Si madan tonton manje lajan, ou wè yo kouri lage l konsa pou kondisyon imanitè. Ou konprann? Sa vle di ke se pa Lamothe ki manje lajan la, ke nou pral mete nan prizon, nou pral ba l bagay. Ann ale. Èske Garry Conille pa t gen manda dèyè l? Yo pa t met manda dèyè Garry Conille? Pou kisa? Pou lajan CRH la. Men jodi a, Garry Conille, se li ke yo vin pran, yo ban nou kòm modèl. E li yo di nou ki pi bon. Ou tande gen moun k ap kritike CP paske nèg sa yo vòlè. Men e Garry Conille ki te manje tout lajan CRH la? E Garry Conille ki te pran tout kòb sa? Mwen menm, franchman, kòm nou dakò, e nou ka dakò kolabore avèk li pou ke èske l pa gen, paske sa ka rive ke l chanje, li ka, ou ka di ou te vòlò, ou p ap vòlò ankò, ou deside pote chanjman. M ap byen kontan si l chanje. Men dans le cas contraire, nou pèdi lajan sa a, nèg yo manje lajan, yo manje l nèt, si ke nou pa kòmanse mete jistis nou an branl. On jistis ki ta dwe an branl, e dwa dan tonton jodi a, pe enpòt kondisyon imanitè li, etsetera, li pa te fè l al vòlè lajan e kas la, li manje lajan, li ta dwe pije pèn li. Men on ti malere ki te vòlè on bèf, on ti malere ki te vòlè de rejim bannann, men l gen 5 an nan prizon, men l gen 10 an nan prizon, malgre l pa manje, malgre kondisyon e sante li ap deteryore, ou pa jwenn on minis de la jistis ki di, bon, nou pral pase men pran yo. Men kòm madan tonton, kòm de lòt moun, yo lage yo, yo lage yo. Men kòman, ki espwa ke m genyen pou m di ke lajan ke Lamòt manje a, tout stad yo, ke m pa gen youn la, lajan ke yo te bay pou tranbleman de tè, pou yo te rekonstwi ansanm de choz nan peyi an, ke Garry Conille te manje ansanm avèk Bill Clinton, lajan dola 50 lan ke Martelly te pran, li di, men sa l ap fè an la, kòman m pral gen chans pou m kapab jwenn yo? Sètadi ke nèg sa ap kontinye gen kòb, y ap kontinye achte entèlektyèl, y ap kontinye achte de moun ki ta petèt gen savwa, y ap kontinye achte de moun ki ta petèt gen konesans, pou ke peyi a plonje pi rèd. M pa konn si ou konprann ke lè Martelly t ap di Rothschild, m pa konn si ou raple w non, men m di m pa yon ti manti mwen non. M pa konn si ou raple w. Anben, men lajan nan men l. Se nòmal pou l fè on nèg tankou Rothschild, ki genyen kapasite, ki gen nivo, ki byen fòme, pou l te vin ba l on ti manti. Paske mwen menm avèk Rothschild, n ap chache dyòb nan men moun ke n pa dwe pran dyòb. Se la pwoblèm nan poze. Tèt chaje. E ou fè m on ti souri tou piti. E èske gaz rive pase antre Akayè? Manje rive pase, dlo rive pase, e kòman sa ye pou kounye a? Paske moun Akayè t ap plenn anpil. Moun Akayè plenn anpil, nou òganize nou. Se la nou te bezwen kondisyon imanitè la, wi. Pou nou kapab pèmèt ke gaz pase, manje pase, etsetera. E nou konprann ke popilasyon an, y ap tann, yo bouke. Moun Kabarè bouke, paske aktyèlman la, se Akayè tout moun Kabarè refijye yo. Yo pa kapab ankò. Sa k pa nan gang yo, byen antandi. Sa k pa dakò gang yo, sa k pa dakò nan vòlè yo, yo refijye yo Akayè. E malerezman, genyen on sitwayen, lè w konn pase sou wout 9 la, misye genyen on ponp yo te rele l Mizè Malere. M te byen kontan lè m konn al pral Pakè pou m pase fè gaz nan ponp Mizè Malere. Malerezman, nèg yo tiye l, nèg yo tiye li, paske yo te estime ke li Kabarè, Akayè l vin rete. Nèg yo tiye l. Nou pèdi yon moun ki t ap envesti, yon moun ki pa t rantre nan vòlè, ki pa t rantre nan gang, ki t ap envesti, nou pèdi l. M pa konn kantite de moun konsa ke m pèdi deja, men mwen di avèk tout fanmi sa, kouraj, paske e pa t sa nou te swete, e pa t sa nou te vle, men sa rive, n ap kontinye mennen batay lan. Wi, manje pase, gaz pase, men genyen de pwoblèm ki dwe rezoud, paske Digicel lan bay anpil pwoblèm, bay anpil pwoblèm, e si yo pa pran de mezi drastik, ap gen pwoblèm, ap gen lòt pwoblèm ki poze. Men bagay yo pase, bagay yo pase, men byen ke se gwo lajan pou bay. Pa egzanp, si w ap soti Pòtoprens la avèk on manje, minimòm w ap depanse 4000 dola pou peye plizyè pòs de peyaj yo. Bon, ou konnen bagay yo ap vin pi chè, e paske fò w peye kòb, se Pòtoprens w ap soti ansanm avèk yo. Men sa pa deranje boujwa non, paske se pa yo k ap peye sa, se konsomatè final la k ap peye sa. Donk, sa k fè n ap mande avèk popilasyon an, fòk nou leve, fòk nou leve atravè le peyi. Se pa Akayè sèlman non, se pa, m te kapab di Tigwav, Grangwav sèlman, se tout peyi an ki dwe leve. Jodi an la, m pa tande genyen militan ankò. k ap di, bon, fò bagay yo chanje, paske nou te di, Mèt Morin, souvan fwa nou di, nou bezwen yon tranzisyon de ripti, yon tranzisyon koupe fache kote tout moun kapab viv byen. Menm nèg ki gen zam nan men nan, nou te vle l viv byen. Menm Jeff Kanaran, nou ta renmen misye viv byen. Menm Barbecue, nou ta renmen l viv byen. Nou ta renmen di, nou te bezwen yon tranzisyon koupe fache. Men tranzisyon koupe fache a p ap fèt avèk vòlè sa yo. Tranzisyon koupe fache a pa ka fèt avèk magouyè sa yo. Paske nèg ki pa gen okenn kè konsa, pandan ke moun ap mouri anba je yo, yo pa di anyen, nèg yo konfòtab nan blende yo, yo konfòtab nan mache, m te kapab di pran avyon. Jodi an la, majorite ekip pa m nan ki te nan SDP, ou pa wè yo tout fè silans? Pandan ke lè yo te bezwen ranfòse yo a, se Akayè yo vini. Men jodi an, Akayè an difikilte, nou pa tande yo. M pa kwè aswè ap repwoche yo, non. M pa kwè aswè ap kontinye repwoche yo ankò, non. Men, kisa yo fè pou mwen mèt la, pou m pa repwoche yo? Men yo kontinye, yo kontinye nan pouvwa. Men se menm, se la kontinite d'Ariel, wi. Wi, se klè. Non, se klè. Non, men se la kontinite d'Ariel. Sa di ke majorite moun SDP yo nan pouvwa. Yo nan pouvwa, yo fè silans, yo pa pran de pòs pou moun wè yo, men yo nan pouvwa. Ann pran egzanp, ann pran egzanp. Lontan, Moïse Jean Charles ap di, rezistans, sa w regle, Jovenel, sa w regle. Men jodi an la, bon, ou ta sezi. Men dizay ki t ap pote Moïse Jean Charles pa ka jwenn li nan telefòn, non. Kòman w ka konprann? On nèg ki te kwè nan ideyoloji ke l te genyen la pa chanje. Sa di ke, men nèg ki te di nou pral met prezidan. Ou ka konprann? Pandan ke li nan Ariel la, li di w li pran on ti pòs ministeryèl, pandan ke ou te pran pou fè kisa? Ou te pran pou fè kisa? Ou te pran pou te pote solisyon. Ou konprann? Sa di ke m p ap dedwane ni Lavalas, m p ap dedwane ni Pitit Desalin, yo tout fon sèl pou kontinye kraze peyi an. Se pa militan Lavalas yo, se pa militan Pitit Desalin yo, men se lidè yo ki mete ansanm pou kraze peyi an. Men militan Pitit Desalin yo, militan Fanmi Lavalas yo, yo genyen ideyal ke yo genyen, nou te di ke fòk moun ki pi fèb yo, fòk moun ki nan solèy yo, al pran ti dlo al pran ti dlo tou. Sa di ke se pa retire wòch ki nan dlo an pou nou mete l deyò, men moun ki nan solèy la pral pran ti dlo tou. Men se pa sa ki fèt, se tout moun ap regle afè yo, moun ki nan solèy kontinye nan solèy, moun ki nan pwoblèm kontinye nan pwoblèm. Mwen menm, mwen kwè ke lanati ap òganize l, mèt mwen. Mwen kwè ke kòm espirityalis, lanati ap òganize l pou ke peyi a chanje. Gen bagay ki pral fèt, se pa politisyen yo ki pral fè l fèt. Se lanati menm ki pral òganize pou bagay yo fèt paske peyi a gen mèt. Men kou mèt li fache, gen yon bann bagay k ap fèt. Se pa sa, nou fouti. Èske w panse nou ka toujou ap obsève toujou pandan madanm nou ap vyole, pitit nou ap mouri, y ap kidnape nou? Èske tan d'obsèvasyon, selon ou menm, round d'obsèvasyon, ou pa panse ke li twò long? Obsèvasyon an, li twò long. Se nan, se, ann ale. Èske ou wè nèg ki gen zam yo, yo chome? Yo pa chome. Yo pa nan obsèvasyon. Ou wè, yo te pran yon ti tan tou piti, lè Kenyan yo fèk vini la, ou tande yo man Barbecue di w, bon, fò gen dyalòg. Fò gen dyalòg paske, bagay konsa. Lè l vin wè ke se demagoji, se nan touris nèg yo vini, se la, se manje yo vin manje, yo vin byen bwè ann Ayiti, ou wè yo deklanche bagay la tout kote. Yo deklanche bagay la tout kote. Men se pèp ayisyen. Se pèp la ayisyen ki konsyan, ki dwe di ke nan kat kwen peyi an, bagay la pa ka ret konsa. Men m gon ti pwoblèm tou, mèt mwen. Mwen raple m ke moun Solino soti la dènyeman la, yo pran anpil kout gaz, anpil kout bal. Men poukisa lapolis se konsa l aji? Pandan ke moun yo pa ka viv nan geto a, pandan depi m mande, depi m 20, 30 moun reyini la pou di yo pa dakò fason y ap viv la, lapolis vin pou touye yo. Sa di ke se yon konpòteman gang sa ye tou. Sa di ke sa se pa, sa pa te rantre nan liy lapolis lan. Men jodi an, èske tou gen ansanm de moun ki nan wo kòmandman an, yo pa santi yo konfòtab, mèt Morin, nan bay popilasyon gaz paske yo menm yo nan vòlè tou, yo menm tou yo gen konpayi sekirite yo tou, yo menm tou yo genyen ristoun ke y ap jwenn lè genyen de bagay ki fèt. M ap di w, mèt Morin, Mwen menm, sa se ankèt pa m mwen mennen kòm jounalis e kòm avoka. E genyen ansanm de gwo biznis la, Mèt Morin. Ou wè genyen polisye k devan yo. Sa vle di ke ristoun sa, e pa polisye ki al sou teren k ap vini non. Se chèf ki ap kòmande a, se li yo voye l bay. Anben, ki enterè nèg la genyen pou gen sekirite? Si gen sekirite, kòman l pral fè pou l kapab fè lajan sa a? Sa di ke Ayiti, yon peyi opòtinite, yon peyi opòtinite, pandan ke gang nan la, li pwofitab avèk yon pakèt moun, wi. Gang ki gen nan peyi a la, li pwofitab yon pakèt moun. Si l pa t pwofitab yon pakèt moun, nou t ap batay pou n chanje sa, pou n di nou pa vle gang ankò, nou vle ke moun ki gen zam nan men yo a, se metye pou y al aprann. Nou di ke moun sa yo, fò yo al, an te kapab di, rantre pou yo ensere nan sosyete a ankò, pou yo al, m pa konnen si se lajistis ki pral fè yo pije pèn yo, pou yo kapab ensere sosyete a, entegre sosyete a ankò. Kidonk, si m te kapab di moun ki nan Leta, moun ki nan, m te kapab di nan pi wo nivo Leta enterese ansanm avèk peyi a, nou pa t ap nan eta sa. Si jodi a, pitit Garry Conille t ap viv ann Ayiti, li pa t ap batay pou gen sekirite? Si w te jwenn, m te kapab di, pitit Carlos Hercule t ap viv, se ann Ayiti li t ap viv, li t ap gentan batay deja, li t ap di li rive la fò gen sekirite paske l bouke. Lefètke se lajan chak nèg vin fè, yo pa bouke. Yo pa bouke paske, m te kapab di, ensekirite a pèmèt ke nèg fè plis lajan. Men mwen menm mwen bouke. Poukisa? Paske m pa ka ale pase al tribinal. Mwen bouke paske m te kapab di pakè pa fonksyonèl. Mwen bouke paske m te kapab di peyizan yo, jodi an la, n ap koupe kann nan jaden nou Akayè. Kann nan pa ka pase avèk fasilite pou l rantre Pòtoprens. Mwen bouke pou sa. Bannann nou pa ka pase avèk fasilite pou y al Pòtoprens. Nou bouke pou sa. Sa di, sa se paske nou menm nou rete lakay nou, n ap travay. Men e nèg se lè gen ensekirite a e lajan l fè a, li pa bouke. Paske l ap kontinye fè lajan tout tan ensekirite a bon pou li. Kidonk, si se popilasyon an pa leve kanpe, si popilasyon an pa di bagay sa, fòk li fini, m garanti w nou fèk kare nan pwoblèm. Lekòl pral ouvri la wi, mwa doktòb la la. Pandan lekòl pral ouvri a la, lajan pa lajan, ou pa ka fè lajan paske m te kapab di Latibonit pa pwodui diri menm jan ankò. Ou kapab di ke bagay yo pa ka sot Lestè menm jan ankò. Akayè jodi an la, si ke pa genyen yon majistra serye ki pou di bon fòk yo gon zonaj yo fè, tout espas ki te konn fè bannann yo dan le tan, yo te konn di Akayè se grenier de Port-au-Prince, se la ki bay, Akayè bay Pòtoprens manje anpil, men jodi an la, e m te kapab di tè yo pa wouze byen, paske pa genyen mwayen pou sa, e poutan, moun, kounye a tout moun se nan tè, se tè ki kapab fè manje yo, se la y ap konstwi kay. Men nan 5 an k ap vin la, w ap bezwen bannann Akayè, w p ap ka jwenn li paske tout espas yo, se la moun yo deside fè kay, paske pa gen yon Leta ki fè yon zonaj ki di zòn sa se zòn wouj, zòn sa se zòn vèt, zòn sa se zòn jòn, pou yo di sa ka konstwi, sa pa ka konstwi. Poukisa? Paske nou pa fè peyi, nou pa pèmèt ke popilasyon an avanse. Donk, mwen menm mwen kwè ke nou pa kapab rete obsève ankò, mwen kwè ke nou pa kapab rete nan tan de silans la, fò popilasyon leve kanpe. Nou pa pral leve kanpe la paske lekòl la li. Èske w wè nan sitiyasyon sa la, w tande nèg ap pale de antre lekòl, y ap pale de konsèy elektoral, èske w pa wè nèg yo pa gen okenn sousi popilasyon Akayè a k ap pran bal, ki sou wot ensekirite sa, ki pa ka dòmi e pa ka monte desann ant Kabarè, vwa pou l ta rive Pòtoprens? Mèt la pa genyen ankenn sousi ke nèg yo genyen pou avanse. Nèg yo se e plan ke yo genyen y ap mete an egzekisyon. On plan pou ke nou kontinye mawon, on plan nou genyen pou nou kontinye pa kab reziste. Malgre lekòl la t ap fèt, l ap fèt de manyè pachiman, timoun yo pa byen aprann. Jodi a la, on timoun ki vin fè NS 4, bon, kounye a konsa m tande yo rele li, on timoun ki vin fè filozofi yo jodi a la, ki li pa gen okenn kapasite. Menm vèb avoir, on timoun ki vin fè filozofi jodi a pa ka kapab konjige a tou lè tan, non. Poukisa? Paske lekòl la fèt de manyè pachiman, tout timoun yo jodi a, yo wè ke se mete zanno, se mete pantalon sou dèyè yo, se rantre nan gang, se sa. Sa di ke nèg yo pa gen okenn sousi, mèt mwen, okenn sousi, m garanti w. M te di sa deja sou antèn radyo a. Mwen te di ke sèl bagay ki ka fè m etone la, e si m wè Garry Conille vin fè yon bagay. Mwen menm m te nan tribinal Akayè an, m t ap fè e m te kapab di analiz la ansanm avèk dòt avoka. Mwen t ap di yo ke mwen menm, si efektivman Kenyen yo vin la, vin yon bagay ki fèt, menm si mesye yo pa ale nan geto yo, menm si yo pa ale nan baz yo pou al tire kout bal ak nèg yo, men ou kab montre m ke premye bagay k ap genyen, ap gon penetrasyon k ap fèt, y ap montre m ke yo pase nan wout la, desann al Okap. Men pa gen bagay ki fèt kounye a ou tande yo di w ke yo nan fòmasyon, nou te konn pwoblèm nan deja. Si w konn pwoblèm nan deja, nou dyagnostike l, nou konn pwoblèm nan deja. Lè n vini, se aji pou m aji sou pwoblèm nan. Se pa vini pou m vini, m ap fè demagoji. Sa di, nèg yo, Mèt Morin, nèg yo pa gen okenn sousi non, paske ou panse ke Garry Conille enterese avèk eleksyon la a tou, jan l di l lan? Li pa enterese avèk eleksyon. Se kite ensekirite a vale teren pou l di, bon, mezanmi, nou. Paske nan deklarasyon Garry Conille, gon kote l di eleksyon pou 7 fevriye 86, wi. Anben, se veleyite sa ke l genyen menm. Paske Garry Conille konn nan sa l t ap rantre a byen. Li te konnen li te fè 12 an l pa rantre nan peyi an. Li te konnen ke si l vin nan peyi an, si Garry Conille te enterese vin fè yon bagay. Premye fwa, depi Garry Conille te rantre nan tèt peyi a, li t ap rele moun pou l rele, e poutan l di, bon, vwala, vwala. M pral chanje tout kolektivite yo pou m di m ap kòmanse jete, m te kapab di premyè baz la. Men l pa fè l. Mwen, m ap redi sa ankò, m ap di sa. Garry Conille pa enterese avèk anyen serye nan peyi an. Si ou li te enterese avèk yon bagay nan peyi an, ou t ap wè Garry Conille ta pral di kèt. Kabarè pa gen moun k ap, pa gen otorite, pa gen otorite etatik Kabarè. Pa gen majistra, pa genyen jij de pè, pa genyen notè, tout moun nan mawon. Tout moun nan kache. Men kouman m pral batay, m pral di, m pral fè eleksyon? A kisa m pral fè eleksyon? Pandan ke tout moun nan mawon, sa di ke m k ap chanje tout kolektivite yo, m k ap chanje tout, m te kapab di delege, vis delege, m k ap chanje yo, e poutan m di vwala, vwala, moun sa yo ki te la, men misyon nou. Misyon nou se pou n al travay, pou n etabli sekirite nan perimèt pa nou an. E chak moun fè menm travay la, m garanti w t ap gen kòmanse genyen chanjman kote. Men lefèt ke nèg yo pa gen okenn bagay yo vin regle, Garry Conille se vin fè chouwòf jodi an la. Se on nèg ki te santi Pòtoprens la twò cho pou li, li pran avyon l al Okap, li di bon woy, bon m al Sitadèl pou m al gade sa k genyen pou l al nan touris lokal. Sa di ke Garry Conille pa gen anyen vin regle. Si yon moun kòmanse Garry Conille vin yon bagay vin regle, se ou. Men Garry Conille sèlman vin la pou l vin aplike travay blan te bay fè Ariel la. Ariel kòm on nèg ki te sinik, ki pa t konprann anyen nan anyen, li kite l rive la, l ap fè, l ap kontinye. Men pa gen anyen serye mèt nèg ap regle nan peyi a. Mèsi bokou Sovnèl e n ap pale trè trè pwochènman. Wi, men mwen mèsi, mèsi. Mwen menm sèl bagay m ap fini pou m di, m ap fini pou m di ke an nou pa kriye kote, an pa, lafyèv la pa nan dra, e an pa kriye kote dra, an pa, an ale dwat o bi. An di ke se ameriken ki mete peyi a nan eta sa, ki itilize yon ansanm de vwayou, mètdam, vòlè de nèg ke peyi a envesti nan yo, ki kraze peyi a ansanm avèk Lèzetazini. Sa vle di ke si nèg yo te vle fè yon bagay, m garanti w jodi an la, nou pa t ap nan sitiyasyon sa. Mèsi Mèt Morin, moun k ap batay pa mouri, n ap kontinye batay menm si yo ta ban nou kou, nou p ap tonbe paske nou se Roga p ap kanpe e l p ap janm kanpe depi Letènèl dèzame. Tou pwisan, li p ap mouri, je l kale, Roga jere, Roga kale. Nou gon Bondye, nou gon Bondye pwisan, nou p ap tonbe. Mèsi bokou.